Bonjou, bonswa. N ap salye tout zanmi ki sou Click Media 305. Jodi a la, nou pral montre w kòman ou kapab fè 200 dola pa jou nan Amazon Affiliate. Nou pral montre w kòman ou kapab fè 200 dola pa jou nan affiliate avèk Amazon. E anpil moun, ebyen, ap pale de yon sèl koze, se fè komès sou Amazon. Fè komès sou Amazon se achte pwodui, pa egzanp, China, Alibaba, yon seri de AliExpress avèk yon pakèt bann lòt ankò. Ebyen, se sa tout moun nèt, ebyen, ap fè. Men Amazon, li ouvri pòt lan pou ou menm, ou kapab fè kòb nan plizyè fason. W ap dòmi, w ap fè kòb san w pa bezwen gen yon pwodui ke ou pral voye pwodui sa bay moun, men se Amazon menm k ap voye pwodui an bay moun. Avèk Amazon Affiliate lan, e sa ou fè senpleman, ou ale nan website Amazon nan, ou aplike ansanm avè l. Lè w fin aplike, ou rele nou, nou ap mande w yon sèl bagay. Ki non ou bezwen pou fè store a? Aprè sa, n ap bezwen Amazon ID a. Senpleman sa. Ou pa gen anyen ankò w ap bezwen. Nou mande w ki tip de pwodui ke w vle vann nan, ebyen lè sa nou ap fè l o nivo de pwodui ke w mande. Pa egzanp, si se mekòp ou vle fè, si se vann cheve, tout sa ke w bezwen, paske Amazon gen tout bagay sa anndan Amazon. Sa vle di, ou menm ou pa gen yon pwodui ke w pral mail voye bay moun, ou pral nan post office non, ni ou pa gen yon pwodui ke w pral òdè pou w ap peye yon Amazon fee chak mwa, ni pou w ap, ann di, chèche moun pou jere biznis lan pou ou, oubyen chèche moun pou mete ni nan warehouse, ou pa bezwen sa. Ou pa bezwen okenn physical product, and then pou kòmanse ansanm avèk Amazon Affiliate lan. Nou gen pou nou montre w kòman pou al ouvri account lan. Lè w ouvri l, si w ap ba nou pou nou travay pou ou, Amazon ap mande w yon website pou kapab, ann di, vini pou l apwouve w. Lè sa, ou senpleman di nou, ok, ou pral ouvri account lan, n ap fè yon sample website pou ou ki rele Quick Funnel. N ap fè yon Quick Funnel ki gen yon sèl paj avèk yon pwodui ladan l, and then ou pral antre l anndan sistèm Amazon nan pou Amazon li menm, li kapab apwouve w. Lè nou fin fè website lan pou ou, website lan pran 7 jou pou nou fin fè website lan. Lè nou fin fè website lan pou ou, ebyen, n ap ba w training. Training, ki training ke nou pral ba ou? Se kòman pou kapab itilize medya sosyal yo, pa egzanp, Facebook, TikTok, Instagram, LinkedIn, Twitter X, kiyès ankò, avèk yon pakèt bann lòt, ke w kapab, pa egzanp, ou moute sou Facebook, ou wè, ki moun ou konn wè? Ou konn wè Blondine k ap joure, tout lòt moun sa yo k ap joure, k ap di konsa ke yo milyonè, yo milyonè sou moun ki egare, ebyen se sou sa ke yo milyonè. Ou menm se pa sa w pral fè, ou pral montre moun ke, enben, Ayisyen ka fè anpil bagay. Ou pral montre moun ke Ayisyen ka fè anpil bagay pwofesyonèl. Ou pa gen bagay ke w pral achte la pou 1 dola, ke w pral vann li 30 dola. Paske Ayisyen an renmen achte yon bagay. Li mèt achte l 1 dola, li ka vann li 50, 60, 70 dola, jiska 100 dola. Ou menm ou pa gen sa la. Sa vle di, lè moun nan antre nan website lan, l ap wè discount. Si w ap swiv la, sa se anndan youn nan website ke nou ye la, nou fè pou yon kliyan. Ki gen tout de, sa se yon website de elektwonik e teknoloji. Elektwonik e teknoloji, ebyen, anpil, anpil moun monte sou website sa pou fè òdè. Nou pa ka ba w yon minimòm konbyen kòb ke mèt li ap fè pou moman sa la, men nou konnen, ebyen, li menm li chwazi, ebyen, se niche sa ke l chwazi, elektwonik e teknoloji, sa vle di l konnen. Pa egzanp, iPhone ap soti, tout bagay sa ap soti, ebyen, kisa l fè? Se pwomote l. Ki kote ke w ka pwomote, ebyen, lè w fin gen Amazon Affiliate lan, nou montre w ki kote pou w ale pou w fè l. Pa egzanp, ou fè yon seri de videyo, mete nan TikTok, n ap montre w kòman pou w fè videyo. Pa bezwen gen yon eksperyans nan ni editing, ni fè anyen. N ap montre w egzakteman kisa pou w fè pou w ka pwomote, ebyen, biznis ou a anndan TikTok, ebyen, pou w pwomote l tou anndan Pinterest. Pinterest ki se yon big market ke l ye, w ap dòmi, w ap fè lajan. Ebyen, nou pral montre w kijan pou w fè tout bagay sa yo. Pa bliye, nimewo telefòn nou, ou kapab jwenn nou sou WhatsApp 561 574 52 25. Tande byen sa nou di w. Nou pa di w konsa ke w pral milyonè nan yon jou, men nou di w konsa ke si ke ou manevre store lan, si ke w manevre affiliate lan, ebyen, ou kapab fè yon minimòm de 200 dola pa jou, ebyen, anndan l, sa depan de kòman ke w fè l, kisa ke w fè, èske w pèdi tan pou li, instead w ap gade moun ki ap poste sou Facebook, ebyen ou menm ou ka vin poste pou fè moun ann di al antre anndan website lan, ke website sa on klik pral pèmèt ke moun sa li antre li jwenn on bagay pou 1 dola, 2 dola, ebyen kote li ta pral jwenn li pou on pakèt kòb lòt kote, ebyen lè sa moun sa li menm li achte l, ebyen lè sa ou menm ou fè on komisyon, ou fè komisyon. Toutan moun achte on bagay ki pi chè, ou fè plis kòb, men konsa tou, ou pwomote the smart way, on peni w kolekte, ebyen li min on pakèt bagay. Sa vle di toutan pwodui an li pi ba pri, ebyen ou jwenn li rive sou plis moun, plis moun mande a achte pwodui sa. E nou se Click Media 305 sou YouTube, si w bezwen konnen plis, al moute sou paj YouTube lan, al abòne, a chak moman nou lage yon nouvo videyo de Amazon Affiliate lan, pou kapab jwenn yon notifikasyon. Klike sou bèl lan pou kapab jwenn, ebyen, link sa, ebyen, a chak moman nou lage yon videyo sou Amazon Affiliate, ou menm pou kapab, ann di, wè l pou gade l, pou wè ki estrateji. Nou pral moutre w ki estrateji anndan chanèl YouTube la, li enpòtan pou al abòne. E rete tou a follow nou sou chanèl Facebook lan tou, e ki se Mèt Akonpa, then pou kapab jwenn plis enfòmasyon, e rele nou tou sou WhatsApp 561 774 52 25. Gen zanmi ki rele nou ki mande nou, èske si yo Ayiti, yo ka fè Amazon Affiliate? Wi, nenpòt peyi ou ye, ebyen ou kapab fè Amazon Affiliate. Kijan ou pral fè pou aplike? Ou senpleman ale nan Amazon. Nou te moutre sa deja, ou ale nan Amazon. Ou ale nan Amazon. Nou gen pou nou moutre w kòman pou aplike. Ou klike sou, ou antre nan Google, ou make Amazon Affiliate, oubyen ou gen dwa senpleman ekri Amazon. Lè w ekri Amazon, li pral vin ouvri la konsa ba ou. Ou antre sou paj Amazon nan ki se Amazon website lan. Lè w antre ladan, w ap wè tout pwodui yo. Ou senpleman desann jous anba nèt. Ou desann anba nèt, w ap wè kote ki make Become an Affiliate. Ou klike sou Become an Affiliate, and then ou pral, ann di, fill tout aplikasyon yo. Tout enfòmasyon ke yo pral mande w. Nou gen pou nou moutre w egzakteman kijan pou al fè aplikasyon an nan yon lòt videyo, kòman pou fè l. Apre sa, lè w fini, nou pral moutre w kòman ke pou al genyen the Amazon, the Siteswap, pou gen anlè tèt website Amazon nan. Pa egzanp, si m ta di konsa ke m pral pwomote, ban m wè, ban m wè. Si m ta di m pral pwomote power bank sa, m senpleman klike sou power bank lan, li pral vin ouvri avèk pri a ban mwen la. Li ouvri avèk pri a, se konsa ke w pral pwomote pwodui an. Premye bagay, ou pral pran power bank sa, ou fè foto l, ou save foto a nan konpitè w. Nan lòt videyo nou gen pou nou montre w sa, ou save foto a nan konpitè a. Konpitè nou an ap acting, ou save foto a nan konpitè a. Kounye a ou prale nan website ki rele Canva, ou pral pran l. Konsa tou, anndan la, gon 60 degree icon ke yo mete, ou ka pran the 60 degree icon nan. This power bank is so beautiful. Ou ka pran the 60 degree, and then pou al fè sa. Ou save li anndan konpitè w, and then apre sa ou menm, w al ranje sa. Kounye a la, lè w fini, pa egzanp, ou gen dwa menm fè videyo ansanm avè l, ou gen dwa menm fè videyo, pran tout imaj sa yo, ou fè videyo. Pa bliye, lè w fè store a tou, nou di w, ou bezwen YouTube channel. Ou bezwen YouTube channel pou showcase, ebyen, pwodui yo. Pou vin fè website lan, pou search engine li kapab fèt. So, ou gade power bank sa, is a beautiful power bank. Ou ta vann li, yon moun achte l, ann di konsa ke konbyen kòb li vann? Li nan, power bank lan nan 200 konbyen dola. Sa vle di yon moun ki achte power bank sa, ou gon bon ti komisyon ke w ap fè. Ke l te vann nan prèske 300 dola, kounye a l nan sèl. Sa vle di ou kapab pwomote l, and then li rive sou yon moun ki renmen l, it's just like a fancy power bank, and then kounye a la, moun sa li achte l. Apre sa, ou kopye link lan, ou sèlman al nan link, ou kopye l, ou pral paste li kote ke w ap paste li an, pa egzanp nan Facebook. Si w pral gade anndan paj Facebook mwen an, nan ti bout tan ke w pral wè l, ke m pral pwomote l anndan paj Facebook lan. Sa vle di, yon moun ki al klike, ki achte l, and then lè sa, ou menm, ou fè lajan. Men kòman? Sa vle di ou pèdi yon tan. Instead ke w ap gade moun sou Facebook ki ap pale anpil, ki ap bagay, ou menm ou pran l pou fè lajan. Se konsa blan fè l. Sa vle di ou rele nou, nou pa, tande byen sa nou di w, nou pa di w pral milyonè nan yon jou, men yon lè tou, menm jan tout medam ke w ap gade k ap mete fo dèyè, k ap joure sou Facebook yo, men yon lè w ka konpite ansanm avè yo, pou di konsa ke men ni, men kisa m te fè, men kisa m te fè. Avèk Amazon Affiliate lan, tande byen, nou di w, nou pa di w konsa ke w pral milyonè nan 2 jou, nan 3 jou, men, si w vle, fokis ladan l. Ou gen anpil moun k ap swiv ou sou Facebook, and then sou TikTok, tout kote sa yo, ou pwomote l, and then lè sa ou ap dòmi, w ap fè kòb. San w pa bezwen gon pwodui ke w pral voye ale ba yo pèsonn moun, se senpleman Amazon k ap responsab pou fè tout bagay. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Al abòne ansanm sou chanèl lan ki se Click Media 305. Click Media 305. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Bye bye.